ka fè bagay sa pa ka fè pou peyi. Yo, oh, oh, sa k gen la menn? Ou pa pase sou nou, nou te di sou men. Yo, nou pa bon la nou menm. Ah, monchè, bon patnè nou ye menn, e lè w ye avè nou menn, ban n 50 frè sou nou menn. M pa gen anyen sou mwen, m pa sere kòb sou mwen. Monchè, men, nou gen kòb ba nou, se ban nou gen kòb menn, gade kote sa fè mesye. Ah, monchè, men. Koulangèt mesye, kot nèg sa yo pral la? Nèg sa yo pral brase m la mesye. Pa ban m gen men nèg la chak jou li ale, chak jou l ap travay li pa ban m yon goud men n al brase lòt nèg la. La mesye, shit! Jan nèg sa yo mafya, gade kaka. Yo, e sa e pa w vin tonbe nan fòkè kounya men la. E pa fòkè non papa mesye, yo mesye, èske pa gen tan kounya la mesye, pou madanm mwen men madanm mwen pa menm sòti men bagay sa yo. Mesye m pa prese nou antre pa antre nan bagay sa yo. Non m konnen w prese a, mwen ou pa ka vin lè w di w pa prese a e nou menm. Deplase n ap brase n pa nan e nou menm. Epi tou mesye kèt. Ou pat konsa non papa. M pap ba nou manti mesye. Ban 100 goud menn. Mesye m pa gon goud sou mwen la mesye. Ban 50 goud menn. Ban 50 goud. Mesye. Ban 50 Ban 25 goud menn. Mesye, mesye m pap ba nou manti. Ah la vle di menm 10 goud ou pa ka ba nou? Ah mesye m pap ba nou manti. Nou ka panse vle m pa vle men mesye men m pa gon goud non. Ou pa peye ban m lan men nou mèt ale baz. Wè kounya m kòmanse gen kontwòl misye tande men. Ou wè kounya jan misye vin kanpe. Kounya malgre depi maten nou di nèg la nou pa pran anyen epi nou wè bous la nan men misye, misye gen kòb sou li men misye pa jere nou. Yo, ban m di w sa n ap fè. Ou konn sa misye gen, ou konn e fanm li renmen? N ap pran yon fanm, n ap abiye yon fanm pou n al fè brase misye. Sa fasil monchè. Ou konprann? Avèk, pa di anyen non. Sa n ap fè? N ap tcheke misye lakay li a. N ap tcheke misye talè. N ale, n ale, n ap di misye. Jan m te bezwen wè w la cheri m gon bras pou ou. Ki bras li ye la? Wè sa m di w la? Gon patnè nou gen la misye pran pòz di man li men l pa fè di a fanm. Se yon nèg ki rèd anpil menn. Ou wè misye rèd anpil, misye rele BLS. Epi sa n ap fè a misye? La misye rete. Ou wè kote m, kote ou wè ti machin nan kanpe anba a? E la misye rete. Apèn nou t ap pale avè l la, li lakay li a la. N ap voye al kot misye pou al pran. Ou pran tout bagay yo pou kò w non. Non, se nou menm ki voye. On bagay n ap voye al pran. Sa vle di, misye depi w rive l ap ba w kòb la. Annik rive ou pa menm bezwen nan bagay pale anpil, annik demoutre w renmen misye l al ba w kòb. N ap voye w kot misye pou al jere bagay yo pou nou. Ann ale. Èske nou panse misye ap ban kòb? Depi w rive, l ap annik ba w kòb la, san w pa benyen fè. Misye renmen fi. Depi w parèt, se sa k fè yo tcheke n gentan konnen depi w parèt, tout bagay ap mache. Ebyen ok. Ann ale, m pral Ti bagay pou nou ka jere sa. Ann ale. M pral moutre w kay la. N ap kanpe nan wout epi n ap moutre w pou w rantre kot misye. Ou tande? Dakò. Ann ale. Ok. Pa dat nou travay kote sa fè. Bonsoir demoiselle. Comment ça va? Bon, e m wè w ap sòti la, ou pa prese? M prese men pa vrèman non, ou te bezwen m? Men ak kiyès w akonpanye la menm? M ko wè pou kòm. Èske ou pa pè pou yo pa vòlè w? Vòlè m? Ya, sitou pou zòn sa. Nèg yo pa vle wè bèl timoun. Se vre? Ya. E poutan. Kèt. Men cheri m wè w apiye bagay sa yo kòman fè bèl timoun tankou w ap mache apiye bagay sa yo. Bon. Ah, bon m tèlman gen pwoblèm menm telefòn m pa gen. M pa gen telefòn. Menm kòb m pa gen, m pa menm gen kòb menm pou m ta pran moto. Oh, bèl timoun tankou w cheri. Sa ka rive ou gen dwa bèl epi w chaje pwoblèm. M pa kwè nèg yo ta fè erè sa pou yo ta kite yon bèl timoun konsa ap mache a pye, pa gen telefòn. Sa vle di jan WhatsApp, Facebook, Twitter ap bay pwoblèm cheri. Sa ka rive, telefòn mwen pèdi epi m pa gen kòb. Gen lòt pwoblèm ankò? Manman m malad, menm manman m pa menm gen telefòn pou m ka kominike ansanm avè l. M gen pakèt pwoblèm. Men cheri, yon iPhone m ta renmen w genyen, yon iPhone 10 k ap bay pwoblèm deyò a la, e iPhone m ta renmen pou achte. Sa t ap fè m plezi. Bay manman w malad lan, sa rezoud cheri, sa rezoud, sa rezoud, sa rezoud. E ou pa gen lòt pwoblèm ankò. Mwen di w sa deja wi. Cheri, m ta renmen tout pwoblèm ou rezoud kounya la nan minit sa ke m ap pale ansanm avè w la. Vrèman? Ya. Epi m gen pwoblèm yon afè de 5000 dola pou m peye kay demen si Dye ve. Ah, cheri. E si m pa jwenn kòb sa, mèt kay la ap mete m deyò, l ap mete m deyò. Cheri, wè lè w ap takse m, takse m. E DLS k ap pale avè w la, cheri. Taksi m. Bon. Se pale m ap pale, ou ka pa pale. Ban m kòmanse ba w prèv. Sa e kòb iPhone mwen, cheri. Sa e kòb iPhone. Dakò, mèsi. Ou di manman w, pa vre? Wi. Sa e kòb, sa e kòb bay manman w, cheri. Oh. Ki pwoblèm ou te di mwen ankò? Mwen pa te serye konsa non. Ki pwoblèm ou di mwen ankò? Kòb pou m peye kay la, 5000 dola. 5000. Sa e kòb kay la, cheri. Mèsi anpil. Talè, ou sove m la. Ou pa gen pwoblèm ankò? Non. Mwen ti jan mare. Ebyen, wè la. M gen dwa ba w rès bil yo aprè. Sa e lakay mwen, cheri. Sa e lakay mwen. E nenpòt lè w vin la, w ap jwenn mwen la. Ebyen, ok. Kòm ou di m pa bezwen al depoze w, pa vre? Non, pa gen pwoblèm non. Ou ka jis ban m kòb m peye taksi, m al lakay mwen. Sa vle di m mèt ba w kòb pou w peye taksi ankò? Yes. Ebyen, ok. Pran 100 dola sa pou peye taksi. Ok, dakò, mèsi. Ok, cheri. Bon pwoteyin m pral dèyè nan makèt lan la. M ap jis rive pran pwoteyin nan paske ou konnen m ap fè spò, so m ap fè ti. Ok, spò an vrèman enpòtan. Egzakteman, m fè ti vitamin mwen pou m achte bagay sa yo ke doktè preskri m. Ok. Degaje w, epi tou, w a vin kote m la pita, epi tou n a pale pou rès aktivite yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, a pli ta. Damn! Pita la, manje sa la. Kèt mesye, kòman m bon sou mawozo a? Gade lajan l ban mwen, gade. Epi poutan l pa t vle bay ti mesye yo anyen. M bon sou mawozo a, malandren an. Li kite ti mesye yo ap soufri la, li pa ba yo anyen, gad kantite lajan l ban mwen. L renmen fanm. Gade, gade, men. Sa se lajan Bondye a. M al jwenn ti mesye yo. Yo men, afè la, jan m wè kè m ap bat fò la, li pa gen ase pa. Oh, mesye. Bagay byen pase wi la. Ah, nou bon sou mawozo a ye. Met nan men, met nan men, met nan men. Bon, mawozo pa t vle sèvi avèk nou, nou nèk yo parèt. Nou mande l 25 goud li pa vle ba nou. Wè, wè tout kòb misye gen. Respè pou ou, nou pral byen pase pita la cheri. Ah, byen pase. Nan ba nou prale la, pil byen, pil won. Manje. Aswè la nou wouj la. Ann ale, ann ale. Kòb la ka ret nan men mwen menm nan. La ou ka kenbe l. Buenas, caballero. 1500, ¿quién me lo paga? Y todavía buscando novio, mamá, ¿qué otra chica tiene? Ey, pero ese dinero es falso, pa' mí, falso. Mi cuarto, mi cuarto. Ese dinero no sirve, mira, el dinero verdadero de aquí dominicano es ese, mira. No, mi cuarto. M bo sou yo, m bo sou yo. Ay, man, men, ti manzè fèk rankontre w, men, l ap mande w iPhone, la, manman l gen pwoblèm, papa l gen pwoblèm. Epi tou, wè avèk ti mòde fòkè yo, men, avè l, li ta pral boule kòb la, men. Epi, ay. Mi cuarto, mi cuarto.